vle pran okazyon sa aswè a pandan diferan sware yo I want to take this time throughout the rest of the week pou m ka ansenye w sur la puissance du jeûne. To teach you the power of fasting. Lè w jene, ki pwisans li genyen. What power that there is in L ap fasting. prepare nou pou jèn sa We're preparing for this fast, e l ap prepare nou pou 40 jours de jeûne ke nou genyen k ap vini. And it's going to prepare for 40 days of fasting that we'll have also. M di l ap prepare nou pou jèn sa It's going to prepare you for this fast. E l ap prepare nou pou 40 jours de jeûne k ap vini. And it's going to also prepare you for the 40 days to come. E gen moun ki ka di, men pastè Greg, kòman w fè jene konsa? Kòman w fè fè moun jene konsa? Maybe people are saying, Pastor Greg, why do you fast so much? Why you make us fast so Semèn much? dènyè, nou sot fè 3 jou jèn. Last week we did 3 days of fasting. Kounye a nou nan 7 jou jèn. Now we're doing seven nights of Apre sa, fasting. w di n gen 40 jou jèn ki pral vini And ankò. after that, there's going to be 40 days after that. Bagay jèn sa twòp. Man, this fasting thing is too much. Lapot Pòl di, Paul said, mwen sèvi Bondye. I serve God. Li di avèk des jeûnes multipliés. I serve God with multiplied fasting. Li di avèk des jeûnes multipliés. With a lot of fasting. Ah, yon kretyen ki pa gon vi de jeûne et de prière, A Christian that doesn't have a prayer w ap life or a tande fasting life, pale de pwisans. You will hear talking about power, Men w p ap janm gen pwisans. But you will never be powerful. Èske nou tande? Do you hear what I'm W ap saying? tande pale de pwisans. You will hear people talk of Men w power, p ap janm gen pwisans. But you will never be powerful. Disip yo te gon demon ki te vin devan yo, pa t ka chase l. The disciples had a demon that they could not cast away. Epi lè papa rankontre avèk Jezi, li pote ka ba Jezi. When the father met with Jesus and he brought it to Jesus, Epi Jezi fè chase l. And Jesus cast it out. Epi mesye yo mande Jezi, kòman nou fè pa t ka chase demon an? And they asked Jesus, how come we couldn't cast it out? Li di cette sorte, li di cette sorte-là. He said, this type here, Li di ne sort que par le jeûne et la prière. It gets out only by fasting and by praying. Sa vle di gen pwoblèm ak pwoblèm. That means there's problems. Gen pwoblèm ak pwoblèm. There's problems and then there's problems. Gen demon ak demon. There's demons and then there's Gen demons. maladi ak maladi. There's sickness and then there's sickness. Gen kèk ti pwoblèm, ou gen dwa pa gen pwisans, ou di l ale, l ale. There's little problems you don't have power, it Gen just kèk goes. maladi, ou di l sòti sou ou, l sòti sou ou. There's some sicknesses you only command it and it goes. Men gen kèk maladi ki vin kanpe devan ou. But there's other Gen types of kèk pwoblèm sicknesses. ki vin kanpe There's devan ou. other types of Gen problems. kèk demon ki vin kanpe There's devan ou. other types of demons. Fò ou abiye avèk la puissance d'en haut pou l kapab koube devan ou. You have to be clothed with the power from upstairs. E sa k ap abiye ou avèk la puissance de Dieu, What's going to clothe you with the power of God? C'est le jeûne. It's fasting. Labib di konsa, apre Jezi te fin batize, After Jesus was baptized, li fè 40 jou nan dezè. He had 40 days in the E desert. levanjelis Lik di, And Luke, it says, lè l ap sòti, as he was leaving, li te revèti du Saint-Esprit. He was clothed with the Holy Spirit. Revèti du Saint-Esprit. He was clothed with the Holy Spirit. Paske gen nivo, gen diferan nivo nan Sentespri. There's levels of the Holy Spirit. Yes, gen diferan nivo du Saint-Esprit. There's levels of the Holy Gen le Spirit. baptême du Saint-Esprit. There's the baptism of the Holy Se premye Spirit. fwa pwisans Bondye vin sou ou. That's the first time the power comes Gen la to you. plénitude du Saint-Esprit. There's the fullness of the Holy Spirit. Sa se lè Sentespri de Dye ranpli w anndan. That's when he fills you up Epi inside. gen le revêtement du Saint-Esprit. There's the clothing of the Le Holy Spirit. revêtement du Saint-Esprit, se lè Bondye tèlman ranpli w, sa k anndan w lan, li tonbe sou ou, li kouvri w. It's when God fills you up so much, it Labib di lè goes konsa, over. ou revèti du Saint-Esprit. That means you're clothed with the Ou Holy Spirit. abiye avèk le Saint-Esprit. You're clothed with the Holy Moun Spirit. manyen w, yo pran kouran. People touch you and they're Satan hurt. pwoche w, li pran They kouran. come before you and they're Démon hurt. gade w, li pran They kouran. look at you and they're Ou hurt. chita sou yon chèz, moun vin chita sou li, yo beni. They bless if they Paske bless you. ou revèti du Because you're Saint-Esprit. clothed with the Holy Mwen Spirit. deklare pandan semèn sa, I declare se this pou le week. syèl abiye w. May the heavens clothe you. M di pandan semèn sa, se pou le syèl abiye During w. this week, may the heavens clothe Pandan you. semèn sa, se pou le syèl abiye w. During this week, may the heavens clothe you. Se pa sèlman pou batize. Not just to be Se pa baptized, sèlman pou ranpli, not just to be filled, men se pou abiye. but for you to be clothed. Lè w abiye, sa k anndan, li vin deyò. When you're clothed, what's Menm jan inside goes pantalon outside. deyò. When your pants are Menm jan outside. chemiz ou deyò. When your shirt is on the Menm outside. jan wòb ou deyò. Your robe is on the Lè w outside. abiye avèk Sentespri, onksyon an deyò. When you're clothed with the Gras Holy la Ghost deyò. outside, Everything is outside. Benediksyon an deyò. The blessing is Tout outside. moun ki pwoche kote w yo Everybody beni. who comes, they're hurt. M wè Bondye k ap revèti I see God clothing you right now. I see God clothing you right now. I see God clothing you right now. I see God clothing you with power. M wè Bondye k ap abiye w avèk onksyon. He's clothing you with M wè Bondye k ap abiye w avèk konesans. He's clothing you with M wè Bondye k ap abiye w avèk He's clothing sajès. you with M wè Bondye wisdom. k ap abiye w avèk konsèy. He's clothing you M wè Bondye k ap abiye w avèk fòs. He's clothing you Si w with konprann power. sa m di a, di glwa. If you understand, shout glory. Yes. Donk se sa k fè n ap jene konsa. That's why we're fasting. Lè w rive nan dimansyon sa atravè le jeûne It's with fasting ke ou jwenn le revêtement du Saint-Esprit. that you're clothed with the Holy Se Spirit. aprè 40 jou de jeûne. After 40 days of Epi fasting, Labib di Jezi sòti nan dezè la. then Jesus came out of the desert. Il fut revêtu du Saint-Esprit. He was clothed with the Holy Li te Spirit. abiye avèk Sentespri. He was clothed with God's Li te Spirit. batize du Saint-Esprit nan Jouden. He was baptized in the Jordan Men River. l revêtu du Saint-Esprit aprè 40 jou de He jeûne. was clothed after the 40 days of fasting. Yes. Donk gen dimansyon nan Sentespri. There's levels of the Holy Spirit. Donk aswè a, Now tonight, rapidman, quickly, m ta renmen, yè swa mwen te pale de nesesite pou nou jene pandan jou sa yo. Last night we talked about the need to fast during these days. Kòman lespri de mò li nan tout lari yo la, l ap flannen. How the spirit of death is just walking on the streets. Diferan manifestasyon de lespri de mò Different manifestation of the spirit of death ap flannen. is just walking in the streets. Paske lè w ap pale de move espri sa yo, Because as you're speaking about lè w ap pale de these lespri de mò, se pa yon espri li ye, se yon kategori d'espri. The spirit of death is not one spirit, but it's a category of spirits. Sa vle di Satan relache l dans le monde epi ap mache nan tout zòn Satan semèn sa. released it in the world and it's just walking freely all L ap over the world. frape moun ki nan lari, It's hitting people in the streets. l ap frape moun ki nan palè. It's hitting people in the White House. Ou ka prezidan, ou pa pwoteje. You can be a president, but you're not protected. Ou ka la famille royale, ou pa pwoteje. You can be part of the royal family, but you're not protected. Sèl pwoteksyon yon moun gen la, se le sang de Jésus. The only protection right now is the Leve men blood w of di le Jesus. sang de Jésus. Say the blood of Jesus. Le sang de Jésus. Say the blood of Jesus. Le sang de Jésus. Say the blood of Jesus. All right. Piske nou pral fè rès semèn nan ap jene, Because we're fasting the rest of the week, m vle ansenye w kisa le jeûne ye. I want to teach you about fasting. Paske ces jours-ci, le jeûne vin tounen yon mòd. Because now fasting is kind of like a style. E piske l vin tounen yon mòd, Because it's like a popular style, gen anpil konfizyon ki akonpaye l. There's a lot of confusion that comes with fasting. Donk, m bezwen eksplike w sa le jeûne ye. So I want to explain what fasting is. Donk, ou menm ki lakay ou, If k ap pran nòt, If you're taking notes at home, e sonje ke nou di w konsa nan sèvis sa yo, kay ou tounen legliz. And remember, your house is your church now. Donk, cela veut dire, menm jan w konn fè legliz la, lè mesaj ap preche, ou focus, focus menm jan. Just like when message regularly is being preached, you focus Menm the jan lè same nou way. legliz, lè n ap priye, ou leve kanpe, ou mache priye, lè nou pral rantre nan lapriyè la, mache priye. Just like you used to walk and you pray, just like we were about to do it. Menm jan You nou get up and you chante, walk. pandan ke n ap chante, leve kanpe, chante, pa annik sèlman chita devan sofa, paske sa se pa yon movie li ye, This is not a movie. Se yon eksperyans d'adoration dans la présence It's a de Dieu. worship experience that you're living right now. Alléluia. Donk, ou menm k ap pran nòt, If you're taking kèlkeswa notes, kote ou ye, wherever you are, ou kapab make sa. You can write these things down. Kisa le jeûne ye? What is fasting? Le jeûne, Fasting c'est s'abstenir, is to abstain from, ok, c'est s'abstenir de la nourriture, is to abstain from food, ok, c'est abstenir de la nourriture is to abstain from food ou des breuvages, or drink. C'est s'abstenir de la nourriture ou des breuvages, excepté l'eau, If to abstain from food and drink except for water, pour des raisons spirituelles. For spiritual reasons. Donk, m ap redi l ankò. Le jeûne, Let me say it again. Fasting se lè w abstenir is when you abstain from de manger of food oubyen breuvage, or drinks, excepté de l'eau, except for water, pour des raisons spirituelles. For spiritual reasons. Kounye a, si w konprann sa m sot di w la la, If you understand what I just said, w ap wè gon pakèt bagay yo rele jèn ki pa jèn. You will realize that a lot of things they call fasting is not really fasting. Tout d'abord, ann nou kòmanse. Let's start. Gen diferans ant, ok, gen diferans ant le jeûne et l'abstinence. There's difference between fasting and abstaining from food. Ok, abstinence. Abstinence. Ok, donk ou gen dwa Gen moun ki di konsa, m ap fè jèn televizyon. People say, well, I'm fasting What kind from of nonsense TV. is this? M ap fè jèn Facebook. I'm doing a fasting from What Facebook. is this? M ap fè jèn televizyon, m ap fè jèn Facebook, m ap fè jèn telefòn, etc. I'm fasting Sa pa from rele phone. jèn. That's not fasting. Ok, si ou pa abstenir de la nourriture, If you're not abstaining from food, mon frère oubyen ma sœur, my brother or sa w ap sister, fè a rele abstinence. what you're doing is just called Men l pa abstinence. jèn. And it's not fasting. Dans la Bible, In the Bible, chak tan yon moun t ap jene, every time someone fasted, li te abstenir li de la nourriture. they abstained from food. Donk, lè w ap jene, When you se fasted, lè ou abstenir de la nourriture you abstain from pandan yon food peryòd de tan, for a period of time. et même des breuvages, And only drinks also. Ok, et même des breuvages, Drinks also pandan yon peryòd de tan, for a period of time, pour des raisons spirituelles. For spiritual reasons. Donk, premye bagay yon moun bezwen konprann, The first thing you need to understand, ke gen diferans ant abstinans e jèn. There's difference between Donk, abstinence and moun ki toujou fasting. ap fè jèn televizyon, jèn Facebook, jèn telefòn, etc. Sa pa rele jèn, sa rele abstinans. These types of, these things are not Paske pou fasting, it's jene, abstinence. Because to fast, ok, le mot hébreu qui signifie jeûner, the Hebrew word that le means mot hébreu fast signifie couvrir la bouche. is to cover your mouth. That's the Hebrew Donk, word. an hébreu, jeûner signifie couvrir la bouche. It means to cover your mouth. Sa vle di, si w ap fè jèn epi w ap manje bon ti chicken ou nan men ou, ou konprann If you're mwen, fasting and w ap you're manje eating chicken taso, and you're ou konprann eating mwen, w ap manje taso, epi ou di w ap fè jèn televizyon, and then you men say gwo se plat taso, and then I you have don't a know big what is plate this. of meat, Ou it's not fasting. abstenir de la télévision. You abstinence Men from your ou pa nan TV, jèn. but you're not fasting. Donk, gen diferans ant jèn e abstinans. There's a difference between abstinence and fasting. Dezyèmman, Number two, genyen diferans there's a difference ant jene, kòman m te ka di sa, hein? Le mot m ap chache, gen diferans ant jeûner et mourir de faim. En d'autres termes, tèm anglè a, there's a difference between fasting and starvation. Ok? There's a difference between fasting and Ok, starvation. donk, gon diferans ant jeûner There's a difference between fasting et simplement mourir de faim. and starvation. Donk, gen moun ki di konsa ke y ap jene, There are people who say they're fasting, men an reyalite, sa y ap fè, yo sèlman ap touye tèt yo. but what they're really doing, they're killing Sa k fè themselves. sa? Why? Paske y ap jene, Because they're fasting. yo di y ap jene, They say they're yo fasting. pa manje, They're not eating, men an menm tan yo pa manje, but at the same time, yo pa gon bi, they don't have a yo pa gon purpose. objektif, They don't have an objective. yo pa priye, They're not praying. yo pa li Labib, They're not reading the yo pa Bible. regle anyen. They're not doing nothing. Yo sèlman pa manje, They're just not eating, men pou ki rezon pa gen moun ki konnen. but for no reason at all. Ebyen, sa se yon moun k ap kite grangou pete fyèl. This person is just starving themselves. Men an reyalite, li p ap jene. They're not fasting. Paske pou jene, To fast, jeûner, c'est abstenir de la nourriture fasting is not pour eating des raisons for spirituelles. spiritual reasons. Sa vle di fòk objektif You need espirityèl. to have a spiritual Fòk gon bi objective. espirityèl. You have a spiritual Fòk gon objective. bagay ki fè ou pa manje a. There has to be a Fòk gon reason for bagay you w not ap to regle. eat. You have to be doing something. Donk si m ap jene, If I'm fasting, m pa gen okenn objektif, I don't have an objective. m pa gen disiplin, I don't have a m pa gen discipline. tan de priyè, I don't pray. m pa gen tan, donk m sèlman ap touye tèt mwen pou granmesi. I'm just starving myself for nothing. Ok? Donk gen diferans ant jèn e abstinans. There's abstinence and then fasting. Epi gen diferans ant jèn e mourir de faim. There's a difference between starvation and then fasting also. Twazyèmman, gen diferans ant jèn e rejim. There's a difference between fasting and then a diet. Ok, yon moun k ap fè yon rejim, When you're dieting, se yon moun ki abstenir de la nourriture, you abstain from food, mais pour des raisons de santé. but for health reasons. Donk, yon moun ki abstenir de la nourriture Someone who's not eating pour des raisons de santé, for health reasons, se pa yon moun k ap jene, this person is not fasting. se yon moun k ap fè yon rejim. This person is dieting. Mentnan, ou gen dwa jene, Now, you can fast, epi jene a vin gen des konsekans benefik pou sante ou, and it can benefit you in your health, men se benefis segondè. but it's a secondary benefit. Men si rezon primòdyal ki fè m pa manje a, But if it's the first reason why I se don't pou m eat, ka pèdi pwa, for me to lose oubyen weight, pou m kapab an sante, or for me to have health, m p ap jene, I'm not fasting. M ap fè diet, I'm dieting, men m p ap jene. but I'm not fasting. Paske jene, Because fasting se s'abstenir de la nourriture, to abstain from food ou des breuvages, and drink ebyen, pou des raisons spirituelles. For spiritual reasons. Donk, sa, nou bezwen fè l klè. This we needed to clarify. E twazyèmman, And thirdly, gen diferans ant, oubyen katriyèmman, gen diferans ant jèn, there's a difference between fasting ok, e grèv de fen. And hunger strike. Ok, grèv de fen. Hunger strike. Lè yon moun fè yon grèv de fen, When someone is doing a hunger sa vle strike, di li abstenir de la nourriture that means they don't eat oubyen des breuvages or they don't drink pour des raisons politiques. For political reasons. Pa egzanp, Gandhi, For example, Gandhi, lè Langletè te okipe End, when England was occupying li te India, fè yon grèv, li te fè plizyè grèv de fen. He had many hunger strikes. Nelson Mandela, Nelson Mandela, lòske te gen apartheid an Afrik di Sid, the apartheid in li South te fè Africa, grèv de fen he had a hunger strike pou sistèm gouvènman kapab chanje. For the governmental Men system l pa to t ap change. jene. But he wasn't fasting. Sa k fè sa, paske rezon an pa t espirityèl. Why? Because it wasn't a spiritual Li te yon reason. rezon politik. It was a political reason. Alelouya. Hallelujah. Donk, mwen klarifye tout bagay sa yo I clarify all these things pou kapab konprann sa yon jèn ye. So you can understand what fasting really is. Se lè abstenir It's when you abstain from de la nourriture food oubyen des breuvages or drink pour des raisons spirituelles. For spiritual reasons. Mentnan, remake m di yon bagay. Notice that I said Mwen di something. non sèlman de la nourriture, Not just food, men m di également des breuvages, of drinks also, eksepte dlo. Except for water. Ah, pandan semèn nan, lè m ap ansenye yo, lè m rantre pi fon, m ap ansenye yo nan jèn, This week when I go deeper into it, m ap ansenye yo un peu enpak jèn sou sante ou. I will teach you a little bit of the impact Ou on your pral rann ou health. kont de yon bagay, si w ap fè jèn, ou fè l avèk ji. If you're going to realize if you do it with just juice, Kò ou your body pa janm antre an jèn vre. Never goes into fasting. Paske lè w ap jene, Because when you're fasting, kò ou your body reyaji diferaman. Reacts differently. Donk, li pran enèji. Lè w ap jene, When you're fasting, depi w ap bwè ji, when you're drinking sa water vle di juice, kò ou, your body li pran enèji a nan ji a. Has the energy from the juice, Nan sik from the sugar ke ji a bay. That the juice has. Sa vle di kò pa antre an vrè jèn. That means your body never goes into Lè true kò fasting. antre an vrè jèn, When your body really fasts, li pa resevwa sik, it doesn't receive sugar, ni de la nourriture, not from food, ni des breuvages. Not from drinks. Lè kò antre an vrè When jèn, your body really fasts, aprè w fè 12 èdtan ou pa manje, after 12 hours of not oubyen eating, ou pa bwè ji, or you're not drinking, kounye a sa, sa kò fè, what your body does, li kòmanse al pran grès ki nan kò. It takes the fat of your body Epi l kòmanse kraze grès and sa yo. It degrades it Epi l fè yo tounen sik. And it makes it into E se sugar. sik sa ki alimante kò la. It's that sugar that gives the body Osi energy. lontan ke l jwenn ji melon, If you have juice, li pa janm atake, kò a pa janm antre nan pwosesis de jèn nan your body vre, never really starts to fast. Fizyolojikman. Physiologically. Donk se sa k fè m di w yon vrè jèn, A fast, a real se yon fast, jèn kote is a fast. ou abstenir de la nourriture You abstain from food et des breuvages, and drink, eksepte dlo. Except for water. Kò w antre nan vrè jèn. Your body really fasts Lè l pa jwenn okenn lòt likid. When it doesn't have any other Ke liquids dlo. Except for water. Donk kounye a, piske l pa jwenn anyen lòt, anyen pou l travay, Now because it finds nothing premye else, bagay li pral chache, li pral chache tout vye enpirte ki gen nan kò. It's going to find all types of impurity Li in your pral body. kòmanse manje yo. And it's going to start eating those things. Tout bagay, tout fatra ki nan kò. All of the trash in your Li pral body. itilize It yo. will use those Li things. pral kòmanse pran grès ki nan It's going kò. to take the fat of your Li pral body itilize l. and uses. Men se sèlman lè l pa jwenn enèji nan lòt sous. It's only when it doesn't find the energy in Donk se other sa k fè le sources. jeûne, That's why fasting se s'abstenir de la nourriture is not to eat et des breuvages, and also not to drink, excepté l'eau, except for water, pour des raisons for spirituelles. spiritual reasons. Donk nan semèn nan, n a gade sa un peu This plus. week we will look at it Donk deeper. mwen eksplike un petit peu kisa le jeûne ye. I explain these things Pou moun ka diferansye l de diet. so you can Pou differentiate moun ka from diet diferansye l de l'abstinence. or abstinence Pou moun ka diferansye l de grèv de faim. or hunger Pou strike moun ka diferansye l de mourir de faim. or starvation. Ok? Donk sa yo, se, donk sa, le jeûne, m ap reprann, c'est abstenir de la nourriture ou bien des breuvages To abstain from food or to pour drink des raisons for spirituelles. spiritual reasons. Mentnan, Now, m fin eksplike kisa le jeûne ye. I explain what fasting is. Pastè Greg, Pastor Greg, you can ask, konbyen tan yon jèn ta sipoze dire? How long should a fast last? Labib montre diferan longè de jèn The Bible asks for different types ki egziste nan Labib. That exist in the body. Gen jèn on jou. There's one day fast. Gen jèn an 3 jou. There's 3 days fast. Gen jèn 7 jou. There's 7 day fast. Gen jèn 14 jou. There's 14 day fast. Gen jèn 21 jou. There's 21 day fast. Gen jèn 40 jou. There's 40 day fast. E kounye a ou kapab pran sa, kounye a ou, m sot ba w 6. I just gave you six. Men kounye a ou ka pran l e pou w konplike l un peu. And now you can complicate it a little bit. Paske gen diferans ant, gen kèk fwa Labib ap di w konsa ke on moun jene 3 jou. The Bible says somebody fast for 3 days. Li ka di yon moun jene yon jou. It can say one day. Oubyen l gen dwa di, oubyen l gen dwa di yon moun jene yon jou e yon nwit. Or someone is fast one day, one night. Jésus, la Bible dit, et Jésus jena 40 jours et 40 nuits. Jesus fasted for 40 days and 40 nights. Lè Labib di ou jene 40 jou. When it says you fast for 40 days, one day, sa vle di ou jene du matin au soir. That means you fast from day to night. Sa vle di ou jene du soleil levant au soleil couchant. From sun up to sundown. Sa vle di ou fè jounen ou pa manje, ou vin manje apre solèy kouche. That means you ate after sundown. Mentnan, m sonje gon moun ki te di m sa. Si se solèy levan ou solèy kouchan. If it's sun up to sundown, someone asked me. Gon moun yon fwa ki te mande m, e pastè Greg, e si avan solèy la leve, m gentan kouri leve bonè, m gentan pran yon bagay, m kore vant mwen. What if before sunset I ate something? Ou pa nan jèn. You're not fasting. Paske pandan ke w pa manje anyen, vant ou jwenn yon pakèt manje l ap dijere. Because your body finds a lot of food to digest. Sa vle di trip ou pa vid. That means your colon is not really empty. Ok, du soleil levant au soleil couchant. From sun up to sundown. Siyifi ke That means lè w ta dwe break your fast. When you're supposed to break the fast, ou pa break li. You didn't break it. Se sa k fè yo rele premye manje ou manje le maten, déjeuner. That means the first meal of the day is called breakfast. That's why. An dòt tèm, mwen avè w, chak swa, nou ta dwe jene. That means every night we're actually fasting. Chak swa, nou ta dwe jene. Every night we're actually fasting. Donk, nou ta dwe jene. We're supposed to be fasting. Paske nou pa reyèlman jene. Si w ap manje chicken a 2 è di maten, menm si w al dòmi, ou pa jene. Men, ou konprann sa m ap di a la? You understand what I'm saying? All right, ok. Donk, sa vle di, se sa k fè, donk, ou ta dwe manje a yon lè. You're supposed to eat at a certain time. Kote ou fini bonè ase. Where you finish early enough. Jeneralman, kò w antre an jèn. Your body goes into fasting. Ant 8 è a 12 è de tan apre ou fin manje. From 8 to 12 hours after you finish eating. Sa vle di, si w fin manje a 6 è di swa. That means you finish eating at 6 p.m. Kò w pral, fizyolojikman, pral antre an jèn. Your body really goes into fasting. Ant 2 è Between 2 p.m. a 6 è di maten. And 6 a.m. Ok, men ann nou di konsa, a 11 è di maten, Let's say a 11 è di swa, at 11 p.m. Epi m gen gwo plat griyo m devan m. And I'm eating griyo. Donk, a 11 è di swa, mentnan, lè m leve, When I wake up, ann nou di, li pran kò m ant 8 è a 12 è de tan pou m jene, m fin manje a 11 è di swa. I finish eating at 11 p.m. Apre sa, m leve, m manje a 7 è di maten. After I wake up to eat at 7. Fizyolojikman, kò m pa janm pran repo. Physiologically, I never actually Sa vle di li fè tout nwit l ap travay. My body was working the whole night. Epi kou l leve, l ap travay ankò. And as it's work, it's working again. Èske nou konprann sa m ap di a la? You understand what I'm saying? Donk, se sa k fè, selon jan Bondye kreye lòm, According to how God created us, ou ta dwe gon lè nòmal ou fin manje. You're supposed to have a normal time when you finish eating. Kote nan mitan nwit la, And then in the middle of the night, kò w antre an jèn. Your body goes into fasting. E lè kò w antre an jèn, And when your body goes into si w fin fasting, manje a 6 è, if you finish eating at 6, 6 è di swa, 6 p.m., sa vle di l ap pran kò apeprè 8 è de tan pou l fin dijere manje a. It's gonna take about 8 hours to digest the food. Ou al dòmi bò zòn 10 è. And then you sleep at 10, let's say. A 2 è di maten, l fin dijere manje a. At 2 a.m. it finished digesting. Lè kò fin dijere manje ou te manje a. When it finished digesting, Sela vle di kounye a tout grès ke l te mete de kote, all of the fat it put to the side, li kòmanse pran yo, l boule yo. It starts to burn them. Tout vye bagay ki fatra nan kò w. All of the trash of your body. Kounye a l kòmanse al pran fatra sa yo, l netwaye yo. It starts to clean those trash. Donk se sa k fè Bondye kreye lòm He created man pou l jene pandan lanwit. To fast at night. Yon pati de lanwit. A part of the night. Donk lè l leve le maten, When he wakes up in the morning, li pran dejene. He takes breakfast. Paske li leve jèn nan. Because he breaks the fast. Anglè a di breakfast paske li koupe jèn nan. That means it cuts the fast. Èske sa va jiska prezan? Is that all right, Si w konprann sa m di a, di glwa. If you understand, say glory. Donk gen diferan, jeneralman dans la Bible, lè w jene, ou jene du matin, lè w ta dwe break the fast oubyen dejene. When you're supposed to break the fast, Olye w dejene, ou kontinye instead pou of rès breaking, jounen an. you just continue the rest of the day. Lè w fè sa, When you do that, ok, donk Labib rele l yon jou de jèn. The Bible calls it one day of fasting. Men lè w jene yon jou, yon nwit, When you fast one day, one night, se lè m leve le maten, when I wake up in the morning, non sèlman m pa manje, not only do I not eat, men a 6 è, at 6, lè m ta sipoze manje when I'm supposed to eat, kounye a m pa manje. I don't eat. Mwen kite nwit la pase. I let the night go by. M al manje nan lòt jou a. I eat the next Lè sa m jene yon jou, yon nwit. Now I've fasted one day, one night. Donk, an dòt tèm, lè w ap jene yon jou, When you eat fasting one day, ou koupe jèn nan a, au coucher du soleil. You stop the fast at sundown. Lè w ap jene yon jou, yon nwit, When you fast one day, one night, ou pa koupe jèn nan, ou pa koupe jèn nan aswè. You don't cut the fast. Donk, sa vle di, lè Labib di Jezi te jene 40 jou e 40 nwit, When Jesus fasted 40 days and 40 nights, sa vle di pandan 40 jou sa yo, li pa janm koupe jèn nan, li pa janm manje. That means during the 40 days, he never stopped the fast. He Est-ce que ça va jusqu'à présent? Is that all right, church? Paske m vle pran tan pou m ansenye pou legliz kapab konprann un petit peu kòman jèn fonksyone. I want to take this time to teach you how fasting works. Donk, Labib pale de yon jou de jèn. The Bible talks about one day of fasting. Gen yon jou, There's one day, gen 3 jou, there's 3 days, gen 7 jou, there's 7 days, gen 14 jou, there's 14 days, 21 jou, there's 21 40 days, jou, et cetera. There's 40 days, et cetera. M pa pral rantre nan 21, nan 14, 21 avèk 40. I'm not gonna go into 14, 21, and 40. Men pandan semèn sa, But during this week, n ap fokalize sou siyifikasyon yon jou de jèn, I'm gonna focus on the significance of 3 one day, jou de jèn, 3 days, e 7 jou de and jèn. 7 days of fasting. Paske piske nou nan 7 jou de jèn, Because we are in the m 7 vle days of rantre nan fasting, siyifikasyon 7 jou de jèn. I want to go into the significance of 7 days of fasting. De 7 jou a, The 7 days, 7 jou a, the 7 days, nou pral bay moun opòtinite ki pa t antre nan 7 jou a, we're gonna give the people a pou yo ka opportunity fè 3 jou. to have 3 days. Sa se moun k ap rankontre avèk nou jedi. That's people who are gonna come K ap on fè Thursday. jedi, vandredi, That's gonna samdi. do Thursday, Friday, and Saturday. Moun ki rate 7 jou a, k rantre 3 jou a. If you miss the Nou 7, pral you can bay do 3 opòtinite days. pou yo fè yon jou. Now you're gonna do opportunity for one Donk day. sa vle di y ap fè l avèk nou samdi. That means you're gonna do it Saturday. E chak tip de jèn sa yo Every type of fast, gen siyifikasyon. it has a significance. Men si w fè 7 jou de jèn nan, But if you do 7 days of sa vle di fasting, li enkli tout lòt yo. that Èske w means konprann it sa m ap di a includes la? all the other ones. Mentnan, yon 7 jou de jèn, kisa l ye? 7 days of fasting, what is it? Yon 7 jou de jèn. 7 jou de jèn, pou ki rezon w fè l? Why do you do 7 days of fasting? Kisa l bay? What does it give? Le chiffre 7, The number 7, li siyifi un travail complet. It means a completed work. Yes. M ap reprann, wi. Le Say it chiffre again. 7, The number 7 li siyifi un travail complet. means a completed work. Li siyifi un travail absolu. It means an absolute work. Li siyifi un travail parfait. It's a perfect work. Sa vle di, lè gon bagay ou bezwen fè nan lavi w, epi ou bezwen Bondye mete yon pwen final sou dosye sa, ou fè yon 7 jou de jèn. When you want God to give a final Lè w word, you do bezwen 7 Letènèl days. fèmen kes sa pou When you want God ou, ou fè to yon 7 jou close de the jèn. case, you do 7 days. Lè w pa vle tounen sou dosye sa ankò, When you don't ou fè want to yon go 7 jou back, de jèn. you do 7 days of fasting. Paske le chiffre 7, c'est le Because chiffre the de la number perfection. 7 is a number of La Bib di perfection. konsa ke Bondye te kreye tout bagay God created everything an 6 jou. in 6 days. Epi la Bib di setyèm In jou the la. seventh day, Epi li konplete travay and he la. completed his Epi work. li di tout est bon. And he said everything is Au good. septième jour, The seventh day, travay la konplè. the work was Paske completed. c'est le chiffre de la Because it's perfection. the sign of perfection. Lè Noé te nan lach la. When Noah was in the ark, Epi li te bezwen wè èske tè la seche. And he wanted to know if the land was dry. Li te voye yon pijon. He sent a dove. Epi pijon al tcheke. And the doves checked Epi li retounen apre 7 jou. and came back after 7 days. Epi li di, epi li wè gen labou toujou. And then there was still mud. Ah, epi kounye a l voye pijon ankò. And then he sent the dove again. Epi pijon ale. And the dove went. Epi li pa tounen. And then he never came Au bout de back. 7 jou, After 7 li days, di, n ap sòti nan lach la he said, kounye a. we will go out. Paske travay la konplè. Because it's completed Paske now. travay la acheve. Because it's completed Paske now. travay la fini. It's finished now. Ah, Jacob, Jacob, li te wè yon pitit Laban ke l te renmen. He saw a Laban that he Li liked. di Laban, kisa m ap bezwen fè pou m ka gen pitit sa? He said, Laban, what do I need to do to have Li di this l konsa, woman? w a va travay 7 an. He said, said, "You will work for 7 years." Epi misye travay 7 an. And he worked for 7 years. Labib di li te tèlman renmen manmzèl. He loved her so much. 7 an te sanble 7 jou. After 7 years, it was like 7 days. Apre 7 an, travay la konplè. After 7 years, the work was completed. Misye di, ban m madanm mwen. He said, "Give me my wife." Men malerezman, jwenn avèk Laban vòlò. But Laban was a thief. Laban ba l move fanm. He gave a bad direction. Men glwa a Dye, Bondye w ap sèvi a pa Laban. But glory God, he's not a Laban. Li p ap ba w move rezilta. He will give you not bad results. Li p ap ba w sa w pa t atann. He will give you things that you never looked for. L ap fè travay la konplè nan lavi w. He will give you a complete work. Mwen deklare pandan 7 jou sa, se pou Bondye fè yon travay konplè. And I declare that God may have a complete work. Mwen deklare pandan 7 jou sa, dosye ou te konn ap goumen avè l, se pou sa fini. May the file for it to finish during these 7 days. Mwen deklare sa w ap goumen avè l pandan 10 an, pandan 30 an, Whatever you're fighting for for 10 years, 40 years, may it close. Si w konprann sa m di a, di glwa. If you understand, shout glory. Si w konprann sa m di a, di glwa. If you understand, shout glory. Hallelujah. Yes. 7 jou de jèn. 7 days of fasting. Se yon travay konplè. It's a complete work. Donk, m kontan paske n ap fè 7 jou de jèn sa. I'm happy because we're doing these 7 days of fasting. Nan peryòd kowonaviris sa. In the period of coronavirus. Sa vle di dosye ke Letènèl ap regle semèn sa, l ap regle yo nèt. That means the files that God is handling is handling forever. Kes l ap fèmen, l ap fèmen yo nèt. He's gonna close them forever. Maladi l ap geri, l ap geri yo nèt. Sickness, he's gonna heal them forever. Lanmò l ap ranvwaye, l ap ranvwaye yo nèt. He's gonna delay death forever. Sèkèy l ap kraze, l ap kraze yo nèt. The funerals he's gonna break forever. Hey! Leve men w anlè, di glwa. Shout glory. Leve men w anlè, di glwa. Shout glory. Yes. 7 jou de jèn. 7 days of fasting. 7 se yon chif de pèfeksyon. 7 is a number of perfection. 3 jou. 3 days. Mentnan, gen jèn 3 jou. There's 3-day fast now. Nou kòmanse jèn 7 jou a jodi a. We begin the 7 days today. Jedi, an jedi, n ap antre nan 3 jou. Thursday, we're gonna go into 3 days. E 3 jou de jèn li menm, ki enpòtans li? 3 days, what's important about it? 3 jou la enpòtan. 3 days is important. 3 jou de jèn li menm. The 3 days of fasting, se yon jèn d'entèvansyon dirèk de la part de Dieu. It's direct intervention from God. Yon 3 jou de jèn. 3 days of fasting. Jeneralman, yon 3 jou de jèn. That generally 3 days of fasting. E jeneralman, dans la Bible, nou wè Paul te fè l. And generally in the Bible, Paul did it. E nou te wè Esther te fè l. And Esther did it too. Men yo menm, lè yo fè l konsa, yo pa sèlman fè 3 jou. But when they did it, they only did it for 3 days. Yo fè 3 jou e 3 nwit. They did 3 days and 3 nights. E lè yo fè l, yo fè l absoli. And when they did it, they did absolute fast. Pli ta, m pral eksplike w sa sa vle di. Later, I'll explain what that means. Paske jeneralman, yon 3 jou de jèn. Because generally, 3 days of fasting, 3 jou e 3 nwit. 3 days and 3 nights. Absoli. Se yon jèn de kriz. It's a year of crisis. Lè gon kriz. When there's a crisis, epi ou bezwen entèvansyon dirèk. And you need direct intervention. Ou bezwen entèvansyon imedya. You need immediate intervention. Ou bezwen le syèl mobilize rapid. You need the heavens to be mobilized rapidly. Ou antre nan yon jèn de 3 jou absoli. You go into a 3 days of fasting absolute. Ay, ay, ay. Lè Paul te sou wout de Damas. When Paul was going to Damascus, epi li te rankontre avèk Jezi. And he met with Jesus. Li t ap pèsekite lè kretyen. He was persecuting the Christians. Li t ap pèsekite lè kretyen. He was persecuting the Christians. Epi Jezi te frape l davègleman. And Jesus hit him with blindness. Sur la route de Damas. On the route to Damascus. Jezi te di l, Paul, Paul, pourquoi me persécutes-tu? He said, Paul, Paul, why do you persecute me? Oubyen Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Saul, why do you persecute me? Epi misye tonbe sou cheval la. And he fell on his horse. Epi lè misye leve, li di, Seigneur, when he got up, he said, li di, Lord, Seigneur, qui es-tu? Lord, who are you? Epi li di, je suis Jésus, He says, I am Jesus, que tu persécutes. That you are persecuting. Epi lè misye leve, And when he got up, l ap eseye gade, l pa ka wè. And he couldn't see. L ap eseye manyen, l pa ka wè. He couldn't touch, he couldn't L ap eseye fonksyone, l pa ka wè. He couldn't function. Epi se gade l gade l, rann li kont ke l avèg. He realized that he was blind. Vwala yon nonm ki te chèlbè. He was very Vwala yon nonm ki te farizyen. He was very Vwala yon nonm ki te avoka. He was a Vwala yon nonm ki te gon bon travay. He had a good Vwala yon job. moun ki te nan Sena. He had a Epi l t ap senator. mache sou wout la. And now he's walking. Tonbe, tonbe, li leve, l wè l avèg. He fell and now he's Li leve, l wè l nan obscurité. He's in obscurity. Li leve, l wè se kenbe y ap kenbe men l. They're holding his Li leve, l wè l tounen yon timoun piti. Now he's a child. Li pa konn kote l prale. He didn't know where he was Epi going. Paul antre nan 3 jou de jèn. Paul went into 3 Paske l te nan yon kriz. Because he had a Li di, m pa ka fè vi m avèg. He said, I can't find Li di, m pa ka fè vi m pa ka wè. Li di, m pa ka fè vi m avèk je m pete. Li di, m nan moman de kriz. Fò m antre nan jèn de kriz. Misye fè 3 jou e 3 nwit. Nan Actes des Apôtres chapitre 9, l ap di, pandan 3 jou e 3 nwit, misye pa manje, l pa bwè. Epi sou twazyèm jou la, le ciel mobilize. Les anges mobilize. Letènèl voye yon nonm anba. Epi l di, al pale avèk Ananias. Epi di l, al kote yon nonm yo rele Paul. Touche je l. Touch his eyes Pou l kapab wè. so he can see. Paske c'est un instrument Because he's an que instrument j'ai choisi. that I've chosen. Yon jèn de 3 jou. 3 days Se yon fast. jèn de kriz. It's a crisis Se yon fast. jèn d'entèvansyon dirèk. It's an intervention Se yon jèn direct. d'entèvansyon dirèk. It's direct Se yon jèn intervention. d'entèvansyon dirèk. Direct Ah, mwen intervention. deklare o non de Jezi. I declare in Jesus' Pandan name. semèn nan, se pou Bondye fè entèvansyon May dirèk. God Pandan intervene semèn nan, for you. se pou Bondye vizite. May God Se pou visit Bondye you. vizite w. Se pou May Bondye God vizite w. visit you this Se week. pou Letènèl vizite w. May he visit you this Ay, week. ay, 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 ay. Lòske Aman te ranje kò l pou l te detwi le pèp d'Israël. When Haman was about to destroy Israel, Epi Esther t ap rantre dans la présence du roi. and Esther was about to go into the Li presence di of the tout moun ki nan peyi a reyini He said, ansanm. everybody in the Li country, di pa manje, pa bwè. don't eat and don't Paske drink. m pral rantre dans la présence du roi. Because you're about to go into the Li di presence si of je the king. meurs, je meurs. He said, if I die, I Men m pral die. rantre nan prezans But I'm la. gonna go to the Li di presence. Israël an kriz. He said, Israel Li is in di a pèp la an crisis. kriz. You were in Li di crisis. peyi an The kriz. country's in Li di crisis. timoun an kriz. He said, the people Li in di crisis. granmoun an kriz. The Fò nou grown up. rantre nan jèn absoli. We have to go into Li absolute antre nan fast. jèn de 3 He jou. went into the 3-day Epi fast. apre 3 And jou, then after 3 days, apre 3 jou, after 3 days, kòd, the mwen di kòd, the thread, mwen di kòd the thread ke Aman that Haman te prepare pou Madoche that prepared for Mordecai se li menm ki pann is the ladan. same one that Se li hung menm ki him. pann ladan. It's the same one that Se li hung menm ki him. pann ladan. He hung by Mwen it. deklare o non de I Jezi, declare in Jesus' avan name, semèn sa before fini, this week ends, ènmi k ap fouye twou pou ou a, whoever is se li k ap tonbe ladan. He will find in the Ènmi k ap eseye elimine w The la, enemy se has gade l ap eliminate gade l you. w al efase. He will Ou go pa in and be fè anyen pou sa. eliminated. Men se gade l gade l ap tounen vin jwenn li. He will come back to Paske w an jèn. Because you're in Si w fasting. konprann sa m di a, di glwa. If you understand, say glory. Yes. Jèn de 3 jou. 3-day fast. Gen 7 jou pou yon travay konplè. There's seven for complete Gen work. 3 jou pou entèvansyon dirèk. There's 3 days for intervention direct. Epi kounye a gen jèn 1 jou. There's a 1-day fast now. Jèn yon jou. The 1-day fast. Menm yon jou de jèn pwisan. Even one day of fasting is powerful. Menm yon jou de jèn Even pwisan. one day is powerful. Yeah. Jeûne d'une journée. The 1-day fast Se yon jèn pou la manifestation de la promesse. is the manifestation of the Pour la manifestation de la promesse. It's the manifestation of the promise. Se pou la manifestation de la It's a promesse. fast for the manifestation Chak of the tan Bondye promise. fè yon pwomès, Every time God gives you a promise, omwen at least fè yon jou de jèn sou do pwomès. one day of fasting on that promise. Yo di Bondye va ouvè zye espirityèl ou. You say God will open your spiritual eyes. Konsakre yon jou de jèn sou pawòl pwofetik sa. Consecrate one day of fast if you want to see it come Yo to di pass. Bondye va chanje travay la. God will give you another work. Konsakre yon jou de jèn. Consecrate one day of fasting. Labib di nan Jij 20, The Bible says in Judges 20, Israël te an gè Israel was in war kont Benjamin against Benjamin ki te peche kont Letènèl. that sinned against God. Epi avan y al nan lagè, Before they went into war, Labib di yo konsilte Letènèl. they consulted Yo God. poze yon kesyon. They asked a question. Yo di Letènèl, They said, God, èske nou mèt al an gè should we go to war kont Benjamin? against Benjamin? Letènèl di wi. God said yes. Èske n ap genyen lagè la? We will have war. Repons la se wi. The answer is yes. Kiyès ki prale avan? Who will go before us? Juda prale avan. Judas will go first. Epi pèp la pa pati paske yo gon mo de la part de And then l'Éternel. they went before Labib God di konsa, yo vini, puiske yo gon mo de la part de l'Éternel. because they had a word from Tout God. moun leve maten byen chèlbè. Everybody got up. Yo pran epe yo, yo pran javelo They got yo, their epi sword, they yo got their pran, yo pran boukliye yo, epi They got their weapons and then they went. Ou konprann, men pèsonn pa bay twòp enpòtans. No one gave that any Epi yo much pati al importance. nan lagè. And then they go into war. Epi lè yo vini, yo kòmanse ap kouri devan ènmi an. When they went Se before the gade yo wè, enemy, gade yo wè, ènmi an pwoche sou they yo. saw the enemy come Epi lè back ènmi an against kòmanse atake yo, gason kòmanse ap tonbe. And then people started Epi to se gade yo, lose. gade yo wè, se jou la, And then that day, 18 000 gason tonbe. 18,000 men fell. Lè yo wè yo pèdi 18 000 gason, When they saw they lost yo di, 18,000, si nou pa degaje nou, if we don't nou do tout ap mouri something, sou chan de we're batay. all gonna die. Epi yo kite sa. And they left. Yo kouri. They went back. Epi y al kache. And then they went into hiding. Epi lè yo rive, When they got there, yo di, nou pa konnen sa k pase. they said, we don't know what happened. Letènèl di nou al nan lagè. God said, go to Nou war. mande l èske n ap genyen, li di And wi, we asked wi. him if we win. He said Li mande nou, yes. nou mande l èske n mèt ale, li di nou wi. We asked him if Èske we n ap go? He said genyen, wi. yes. He Kiyès said pou yes. voye? Juda. He said Judah. Epi n ale, nou pèdi And then we went, lagè. we lost the battle. Donk, nèg yo pa konprann. They didn't understand. Demen maten, yo leve bonè Tomorrow ankò. morning, they woke up early. Yo parèt devan Letènèl. They went before God. Yo di Letènèl, They said, God, Nou t al nan lagè yè. We went to war. Nou te pèdi batay la. We lost the battle. Ou te di n mèt ale. You said we could go. Men n ale. But we went. Ènmi an pi fò pase nou. They're stronger Nou pèdi batay la. We lost the battle. Letènèl. They said, God. Pa ban m, ou konprann mwen, pa ban m manti non, pa ban m manti non. Don't lie to us, Pa pran m nan pyèj non. Èske m mèt ale nan lagè jodi a ankò? Should we go again today, God? Letènèl di ale. God says yes. Nèg yo pran flèch yo. And then they went. Yo pran javelo yo. They took their Yo weapons. atake. They attacked. Epi ènmi an plonje sou yo. And the enemy just beat Moun them. pran kout epe. People Moun fell. tonbe. People Sèt fell. fwa si, yo pèdi 22 000 This gason. time they lost 22,000. Eh, lè y ap kouri sou 22 000, yo kouri sòti. Lè y ap kouri sou 22 000, yo kouri sòti. After 22,000, they left. Epi, yo pa ka konprann. They don't know what's going on. Gason kouri. People ran. Kapitèn kouri. People ran. Jeneral kouri. Generals ran. Majò kouri. Everybody Yo pa ka ran. konprann. They didn't understand what was going on. Demen maten, yo leve ankò. Tomorrow morning, they got up. Avan y al nan lagè. Before they went to war. Y ap ranje kò yo pou y al nan lagè. They were about to go into war. Epi, gon moun ki gon ide. And someone had an idea. Li di, avan yè nou t al, Letènèl te di nou ale, avan yè n ale, nou pèdi. The other day we went and we lost. Yè n ale, nou pèdi. Yesterday we went and we lost. Li di, jodi a. Today. Ay, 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 ay. Li di, jodi a. He said, today. Di m jodi a. Say today. Di m jodi a. Say today. Di m jodi a. Say today. Li di, jodi a. He said, today. Li di, olye n al nan lagè, He said, instead of going to war, ann fè yon jou de jèn. Let's do one day of fasting. N al nan lagè demen. We'll go into war tomorrow. Men jodi a, But today, n ap fè yon jou de jèn. We will fast. N ap plonje devan Letènèl. We'll go into before God. Epi Labib di, le peuple d'Israël And the people of Israel, plonje devan Letènèl. They went before God. Du soleil levant From the sun jusqu'au soleil couchant. Till sunset. Yo plonje devan Letènèl. And they went before God. Epi y al dòmi. And then they went to sleep. Epi demen maten. And tomorrow morning, Demen maten, Tomorrow morning, yo leve, yo pran epe yo, They got up, they got yo pran javelo yo, They got their yo weapons. pran kouto yo, They got all yo their atake weapons. ènmi an. They attacked the enemy. Baka k t ap fè rezistans, All of the demons tonbe devan yo. resisting. Baka k t ap atake yo, All the kounye a people bègwè devan yo. They fell before Baka k t ap ba yo pwoblèm, tonbe devan yo. Epi yo genyen And they lagè. won the war. Ki leson What lesson ke nou aprann that we learned nan istwa sa? During this story? Menm lè Letènèl fè yon pwomès, papa. Even though God gives you a promise. Menm lè Letènèl fè yon pwomès. Even though he gives you a promise. Fò w fè yon tan de jèn. You have to fast. Pou pwomès la For the promise ka manifeste. To manifest. Menm lè Letènèl fè yon pwomès. Even though he gives you a promise. Menm lè l di w ap marye. Even he tells you you're gonna get married. Menm lè l di w ap fè pitit la. Even tells you you're gonna have a child. Menm lè l di w ap gen viktwa sou dyab Even though you're gonna have the victory. Menm lè l di w ap geri. Even though he's gonna be healed. Menm lè se li an pèsòn ki pou di w. Even though he tells you that. Menm lè l di w li an pèsòn. Even he tells you in person. Fò w plonje nan le You jeûne. have to go into fasting. Se atravè le jeûne. It's through fasting Pwomès la ap manifeste. That the promise will be Se atravè le jeûne. It's through fasting. Pawòl la vin an reyalite. The word will be Se atravè le jeûne. It's through fasting. Sa l di a. What he says L ap konkretize. Will be concretized. Se sa k fè Paul di That's why Timothée. Paul said to Nan 1 Timothy, Timothée 3:8, nou te wè yè swa. 3 verse 8, Li te di Timothée, he said, Timothy, selon les prophéties according to the qui ont été prophecies faites précédemment that were made à before, ton sujet, according c'est d'après elles it's because of them que tu combattes that you will fight le bon combat. The good fight. Paul di Timothée, Paul said to Timothy, daprè pwofesi m ba ou yo, according to these two prophecies, daprè pwofesi m ba ou yo, according to these prophecies, konbat le bon combat. Fight the good Mwen fight. te di w yon bagay yè swa ki I told you enpòtan. something last night Mwen that te was di w yon important. pwofesi, A prophecy se pa yon kabann pou dòmi. is not a bed for you to lie Se on. yon epe pou goumen. It's a sword for you to fight. M ap redi w ankò, yon pwofesi, A prophecy se pa yon kabann pou dòmi. is not a bed to Se fall yon on. epe pou goumen. It's a sword to fight Lè w with. fin resevwa yon pwofesi, ou pa nik lage kò w epi Letènèl di l fè l When you afè l. receive a prophecy, you No! just lay yourself. No. Ou rale pawòl la. You take the Kounye a, word. lè w ap jene, w ap jene ak And then espwa. as you fast, Lè w you ap priye, w ap priye As avèk you lafwa. pray, you pray Lè w with ap fast. frape, w ap frape avèk lafwa. Praying with Paske w fast. konnen gon pawòl Because you know pwofetik there's a prophetic ki te word pwononse sou lavi. that was pronounced on Si your w life. konprann sa m di a, di If you glwa. understand, say glory. Donk, yon jèn d'une journée, A fast of one day se yon jèn de manifestation is a fast of manifestation de la promesse. of the promise. Sa vle di pandan semèn sa, That means throughout this week, jodi a nou kòmanse avèk 7 jou de jèn. Today we started with 7 days of fasting. Gen moun k ap fè 7 la avèk nou. There are people doing 7 days with us Pou yon travay konplè. for a complete work. Gen moun petèt yo pral fè 3 avèk nou, k ap fè jedi avèk nou. Maybe others will start with Thursday with us for 3 Pou yon days entèvansyon dirèk. For direct intervention. Gen moun petèt ki pral fè l samdi avèk nou, k ap plonje tout jounen an lakay. Others will do Saturday all day Pou with la us manifestation de la promesse. For the manifestation of the promise. Men ou menm ki kòmanse aswè a, ou gen tou lè twa. But if you start tonight, you have all three. Ou menm ki kòmanse pandan jounen an, ou gen tou lè twa. If you started today, you have all three. Au nom de Jésus de Nazareth. Jesus' name. Alléluia. Maintenant, Now, kòman pou m jene? How do I fast? Gen twa tip de jèn ki prezante dans la There's Bible. three types of fast. Premyèman, gen sa yo rele yon jèn pasyèl. Number one, there's a partial fast. Yon jèn pasyèl, A partial fast se jeneralman yon jèn ke w fè, sitou si w gen anpil aktivite ke w ap regle. It's a fast that you do, especially if you have a lot of activities that you're into. E ou pa kapab fè yon jèn totalman avèk dlo. And you can't do it totally with water. Oubyen ou pa ka fè yon jèn nòmal. Or you can't do a normal fast. Ou fè yon jèn pasyèl. And then you'll do a partial fast. Daniel, Daniel, se te yon minis he was a minister. Ke l te ye dans le gouvernement de Nebuchadnezzar. He was in the government of Nebuchadnezzar. Donk, li te gon 21 jou de jèn li t ap fè. He did 21 days of fasting. Li pa t kapab fè l jèn nan nòmal. He couldn't do it normally. Donk, li te fè l pasyèl. So he did partially. Donk, lè w ap fè yon jèn pasyèl, When you're doing a partial fast, sa vle di moun sa se yon moun ki manje, that means this person eats, men l modifye fason ke l manje. But they modify the way that they eat. Donk, gad Daniel chapitre 10, vèsè 3. Look at Daniel chapter 10, verse 3. Ok? Donk, lè m te di konsa ke se s'abstenir de la nourriture, donk cela veut dire ou gen dwa abstenir totalement de la nourriture oubyen partiellement de la nourriture. Donk, si se pasyèlman, se yon jèn pasyèl. If you're partially abstaining from food, then it's a partial fast. Gade Daniel chapitre 10, vèsè 3. Daniel chapter 10, verse 3. Li di konsa, li di, je ne mangeai aucun mets délicat, I will not eat any choice food, et il n'entra ni viande ni vin dans ma bouche. There will be no meat or no wine in my mouth. Donk, li di konsa, m pa manje ankenn manje delika. Manje delika, gade, ban m di w, men kòman kreyòl la di. Kreyòl la di, mwen pa manje ankenn bon ti manje. I didn't eat anything that was pleasing to me. Kreyòl la di l konsa. Good food. M pa t renmen, m pa t manje ankenn bon ti manje, ni ankenn vyann. I didn't eat no good Sa vle di, food or meat. Gade kreyòl la, li di, mwen pa t manje ankenn bon ti manje. Ou konprann sa m ap di w la? Lè w ap fè yon jèn, ti sa bouch ou bon ladan l lan, ou ba l yon brek. When you're fasting, the thing that you really love, you give it a break. Chak moun gon ti manje k bon nan bouch. Everybody has something that they really like eating. Lè w ap fè yon jèn pasyèl, ti manje k bon an, sa k tante w la, sa w pa ka viv san li a, ou mete l de kote. When you do a partial fast, you put those things to the side. Yeah. Gen moun se, m pa konnen, diferan moun se diferan choz. Different people love different things. Mwen menm se te pen a manba, Bondye delivre m. For me, it was peanut butter and jelly, and God delivered me. Kounye a, pen a manba pa tantasyon pou mwen ankò. Now, peanut butter is not temptation now. Yeah. On lè m t ap fè yon jèn, mwatye jounen, m t ap jene. One day I was doing a partial fast. M ap jene de 9è a midi. And I was fasting from 9 to noon. Lè sa, se Medine, wi, ki te fè sa. This time it was Medine that did it. Medine parèt devan m avèk yon pen a manba. Medine came with peanut butter. A 10è di maten, m kraze jèn. At 10 a.m., I finished the fast. Men Bondye delivre m kounye a anba pen a manba. But God delivered me from peanut butter and bread. M gen laviktwa sou tantasyon sa. I have victory over this temptation. Au nom de Jésus. Alléluia. God. Hallelujah. Men, lè w ap fè yon jèn pasyèl, When you do a partial fast, youn nan premye bagay ke w elimine se manje ki gou nan bouch ou. One of the first things you eliminate is food that tastes good, things that you love eating. Dezyèm bagay ou retire, ou retire vyann. Number two, you take out meat. Donk, ki ekstrèmman enpòtan. That's very important. Donk, pandan peryòd de jèn sa. During this period of fasting. Donk, sa se yon jèn pasyèl. That's a partial fast. Men menm si yon jèn, se yon jèn pasyèl li ye, Even though it's a li kapab ekstrèmman pwisan. It can be extremely powerful. Si w gade, paske Letènèl pa gen ankenn sakrifis ou fè pou Bondye ke l pa valorize. There's no sacrifice Tande sa m di w la. that's of no value to God. Ou gen dwa pa fè 40 jou, 40 nwit, 40 jou e 40 nwit de jèn, ap bwè dlo sèlman, et cetera. You can maybe do not the 45th day. Kèlkeswa sakrifis ou fè pou Bondye. Whatever sacrifice you do for God. Bondye ap pran l an konsiderasyon. God will take it into Donk, consideration. Daniel te fè yon jèn pasyèl. Daniel did a partial fast. Men Labib di konsa, gon anj ki sòti nan syèl la, ki vizite l akoz de jèn pasyèl. And because of that fast, there was an angel that visited him because of a partial Sa vle di fast. pandan semèn sa a, That means throughout this week, m ap ankouraje tout moun pou yo fè yon jèn nòmal avè m. I'm M ap encouraging ankouraje everybody tout moun pou yo fè yon jèn nòmal I'm encouraging everybody avè m. to do a normal fast. Ok, hein? Yeah, m ap ankouraje tout moun pou fè yon jèn nòmal avè m. With me, a normal fast. Ok? Sepandan, Now, however, si pou yon rezon pou yon lòt, tip de travay ou fè a, se travay ki mande anpil enèji fizik. For whatever reason, the work that you're doing needs a lot of physical work, and you can't do it normally. Ok, donk dans ce cas, ou kapab fè yon jèn pasyèl. Now you can do a partial fast. E w ap fè l jan Daniel chapit 10, vèsè 3 di a. And you will do it according to Daniel chapter 10, Donk tout verse sa ou 3. abitye avè l, ou renmen, apresye, w ap mete yo de kote. Everything you love and you appreciate, you put those things to the side. Vyann, pwodui animo, etsetera, w ap mete yo de kote. Animal products, you put those things to the side. W ap fokalize ou sou salad, sou vejetab, etsetera, etsetera. You focus on salads and vegetables and things like that. Donk jeneralman, sa se yon jèn pasyèl. Generally, that's a partial fast. Pandan jounen an. Throughout the day. Men apre jèn pasyèl la, gen jèn nòmal. After the partial fast, there's a normal fast. Jèn nòmal li menm, The normal fast, se yon jèn ke w fè avèk dlo. It's a fast that you do with water pandan yon peryòd de tan. For a period of time. Li kapab 24 è. It could be 24 hours. Li kapab 12 è, kèlkeswa sa li ye a. Whatever it is. Ok, men pandan yon peryòd de tan, But for a period of time, ou sèlman bwè dlo. You just drink water. Donk, yon jèn nòmal dan la Bib, Normal se lè w fast absteni w de nourriture is when you abstain from et des food autres breuvages, and other drinks, excepté l'eau. Except for water. Lik chapit 4, vèsè 2. Luke chapter 4, verse 2. Pale nou de Jezi ki te jene. It talks about Jesus who fasted. Epi li di konsa, And it il says, fut tenté par le diable He was tempted by the pendant devil 40 jours. For 40 days. Epi Labib di, il ne mangea rien durant ces jours-là. And he ate nothing during those days. Et après qu'ils furent écoulés, After those days, il eut faim. He was hungry. Remake ke tèks la pa di, tèks la di, il ne mangea rien, men li pa di, il ne mangea pas oubyen il ne but pas. Li pa di konsa, il ne mangea rien et ne but rien. He didn't say he didn't eat nothing or drink nothing. Li di, il ne mangea rien. He just didn't eat anything. Lè l fini, li pa di konsa, li pa di il eut faim et il eut soif. He didn't say he was thirsty and Li sèlman hungry. di il eut faim. He just was hungry. Sa vle di pandan 40 jou Jezi t ap fè jèn nan, That means when Jesus was li pa fasting, manje, he didn't eat, men li te bwè dlo. But he drunk water. Donk se sa k fè tèks la pa di konsa ke li pa t bwè anyen. He didn't say nothing about him not Ni li drinking pa di li te anything. swaf. Or he didn't say he was Li still sèlman di li te thirsty. grangou. He was just hungry. Yon jèn nòmal, A normal fast, jeneralman ou fè l avèk dlo. Generally you do it with water. E pli ta pandan semèn nan, m pral di w poukisa l enpòtan pou bwè dlo pandan w ap jene. And I'll tell you later why it's important to drink water while you're fasting. Ok? Twazyèm, gen jèn pasyèl kote ou modifye nouriti w. There's a fast, the partial fast. Gen jèn nòmal kote ou fè l avèk dlo. And there's a normal way to do with all the water. Gen jèn absoli kote ou pa ni manje ni bwè. There's an absolute fast where you don't eat or drink. Lè w pa ni manje ni bwè, sa rele yon jèn absoli. When you don't eat or drink, that's an absolute fast. Sa, gade Esther chapitre 4, verset 16. Let's look at Esther chapter 4, verse 16. Li di, va et rassemble tous les Juifs qui se trouvent à Suse. Go and get all of the Jewish people at Suse. Epi li di, jeûnez pour moi. And fast for me. San manje, Without eating, ni bwè, or drinking, pandan 3 jou, for 3 days. Ok, pandan 3 jou, For 3 days, ni le jour, on the day, ni la nuit. Or at Sa se yon jèn absoli. That's an absolute fast. Yon jèn absoli, It's an absolute fast. Se kote yon moun pa ni manje, You don't eat, ni bwè. You don't drink also. Mentnan, yon jèn konsa, This type of fast, premyèman, li enpòtan pou gon direksyon de la part de Dieu pou fè l. It's important that you have direction from God to do it. Dezyèmman, li sipoze limite absoliman a 3 jou. And it's supposed to be limited only to 3 days. Paske odela de 3 jou, Because after 3 days, ou pral kòmanse dezidrate. You're gonna be dehydrated. E ou ka gen tout kalite de pwoblèm. And you can have all types of problems. Donk, jeneralman, jèn de kriz sa yo, This type of crisis sa se yon fast, jèn ke Bondye mande w pou fè. God will tell you to do it. E m remake ke lè Bondye mande moun pou fè yo, And I realize when God asks people to aprè do yon it, peryòd de tan, after a period of time, li mande w pou stop. He asked you to stop. Lè nou te fèk kòmanse legliz la, When we first started the church, Bondye te mande m pou m te fè jèn absoli. God asked me to do absolute Nou te konn fè fast. jèn absoli, And we used to do that type of fast kote nou pa ni manje, ni bwè where we didn't eat or drink pandan 72 è de tan. for 72 hours. Men gon kote nou rive legliz la, After a period of time, though, m pa sonje apre 5 an pandan nou fè tip de jèn sa, maybe after 5 gon years, ane, there's a year Bondye di m sispann fè jèn absoli. where the Lord told me, "Stop doing this absolute Donk, fast." ekstrèmman enpòtan. That's very important. E lè Bondye di m sispann fè jèn absoli a, And when God told me stop to do it, piske m te gentan abitye avè l ap fè l avèk 5 an, prè de 5 an. Because we already get used to it, Bon, m gentan kòmanse un peu nan yon tradisyon. It was almost like a tradition. Donk, nan ane dapre a, m kwè nou te fè l 4 fwa. We did it 4 days. Epi nan senkyèm fwa, The fifth time, Bondye te di m pa fè l. God told me not to Men do mwen it. menm m gentan fin abitye l, vin tounen yon pwogram. But it was always programmed in my mind. Epi nan lòt ane a, n al fè l. In the next year, we did Lè tan it. m al fè l la, epi moun kòmanse tonbe endispoze diferan kote When we do legliz it, la. people started to fall out. Epi se lè sa m vin rann mwen kont. That's when I realized 4 ane avan yo, the fourth years passed. Rezon k fè moun pa t ap plede tonbe endispoze, The reason why people didn't fall se out paske Bondye te bay gras pou sa. is because there was a grace for it. Kou l retire gras la, And he took the grace, moun vin pa ka fè l ankò. People can't do it anymore. Donk, cela veut dire, fò trè atansyon nan domèn de jèn. You have to be very careful Fò with fasting. tande la voix de Dieu You byen. have to hear the voice of God. Epi fò gen konfimasyon de lòt moun lè w ap fè yon seri de tip de jèn. You have to have confirmation when you do these Ki ekstrèmman fasts. enpòtan. That's very important. Se nan yon ka eksepsyonèl. It's an exceptional case. Mentnan, Now, m eksplike w kisa yon jèn ye. I explained to you what a fast is. Mwen pale w de konbyen tan, ki dire yon jèn. I explained to you how long Mwen it should pale w de last. twa tip de jèn. I talked about three types of fasting. Mentnan, kounye a, ban m eksplike w kisa ou dwe fè lè w ap jene. Let me explain what you should do when you're fasting. Fasting, what should you do? Kisa w dwe fè lè w ap jene? What should you do when you're fasting? Ok, premyèman, ban m pale de aktivite fizik. Sa w bezwen fè fizikman lè w ap jene. Let me talk about physical activity while you're fasting. Nimewo 1, Number one, pou aspè fizik la, for the physical part, lè w ap jene, when you're fasting, bwè anpil dlo. Drink a lot of water. M ap reprann ankò, bwè anpil dlo. Let me say it again. Drink a lot of water. Donk, ou ta sipoze ap bwè, m te ka di konsa, ant yon bon, m te ka di 8 a 10 vè dlo pandan jounen an. You're supposed to at least have 8 to 10 glasses of water throughout the day. Donk, fò kò byen idrate. Your body has to be well hydrated. Paske nan jèn, Because when you fast, sa k frape w atè, what really gives you trouble, ok, se pa grangou. It's not, Ban m reprann. Se pa mank de nouriti It's not k ap lage w atè. It's not lack of food that's going to give you trouble. Ok? Se dezidratasyon. It's dehydration. Dezidratasyon ka fè w endispoze. That can make you fall out. Ok? You can collapse. Donk, sa k ap fè w tonbe nan jèn, It can make you collapse in a se pa fast. mank de nouriti. It's not lack of food. Se mank dlo. It's lack of water. Sa vle di si w pa bwè That means if you don't drink byen, lè w ap jene, when you're fasting, ou kapab yon moman konsa, epi w gade, w gade, w wè, ou santi w lejè. And then you're really light, and then you collapse. Ou santi w lejè. Epi se gade w gade lè w leve w atè. And then you're on the floor. Donk, premye bagay k ap frape w, se dezidratasyon. The first thing is Donk, se sa k dehydration. fè lè w ap jene, lè w ap jene, bwè anpil, anpil dlo. When you're fasting, drink lots and lots of water. Dezyèmman, lè w ap jene, Secondly, dezyèm when you rezon k fè w fast, bezwen bwè anpil dlo lè w ap jene, the second reason se paske pandan w ap jene a, is because as you're fasting, dlo ke w ap bwè a, the water that you're l ap drinking, lave anndan w it's egalman. washing you inside. Donk, gon pakèt bagay ke l ap mete deyò. There's a lot of things that it's kicking Donk, ki out. ekstrèmman enpòtan. That's very important. Ok? So, lè w ap jene, premye bagay ou bezwen fè fizikman, bwè anpil dlo. The first thing you should do physically, you have to drink a lot of water. Dezyèm bagay ou bezwen fè fizikman, The second thing, eseye fè ti deplasman de tanzantan. Try to move from time to time. Pa rete yon sèl kote. Don't remain stationary in one Ou gen dwa place. kouche. You can lay down. Ou gen dwa kouche. You can lay down. Men de tanzantan, And fò w deplase. From time to time, you have Donk, to move. sitou pandan w ap jene, w ap priye, fè mouvman. Especially as you're praying and Li fasting, pèmèt ke move. san sikile nan kò. It allows for things to Ki circulate in your ekstrèmman body. enpòtan. That's very important. Men menm si w al fè mouvman, But even if you move, li pa nesesèman rekòmande, ou konprann mwen, ou, pou al fè egzèsis ki ekstrèmman di. It's not recommended to do hard exercise. Pou kapab fè rezèv denèji. To reserve your energy. Donk, ou kapab fè de mouvman, You can move, men pa fè bagay ki twòp, but don't do too much. Tèt ou kapab vire, etsetera, etsetera. Because you can have headaches and things like that. Ok, all right. Twazyèm bagay ou bezwen fè lè w ap jene. Number 3. Non sèlman ou bezwen bwè anpil dlo, Not only do you need a lot of water, non sèlman ou bezwen fè ti mouvman, you need to move. Men twazyèmman ki ekstrèmman enpòtan. This is extremely important. Ou bezwen repoze lè w ap jene. You need to rest while you fast. Lè w ap jene, fò gen ase tan. You have to have enough time. Si w ap jene, If you're fasting, ou pa manje. You don't eat. Epi ou pa manje. You don't eat. Epi ou pa dòmi. And you don't sleep. M pa bezwen di w si ou pa bwè ase dlo. And especially if you don't drink enough water, you don't, Pa dòmi. You don't sleep. Pa jwenn ase dlo. You don't have enough water. Rankontre ansanm, a nenpòt moman, w ap tonbe pandan jèn. At any time you can collapse. Ou pa dòmi, You don't sleep. Ou pa manje, You don't eat. Ou pa bwè ase dlo. You don't drink water. A nenpòt moman, ou gen dwa ap fè yon konvèsasyon, epi yon tèt vire pran bip, ou tonbe. At any time you can be talking to somebody and then boom, you collapse. Donk sa vle di lè w ap jene, When you're fasting, ou pran, piske ou p ap manje, because you're not eating, ah, donk anpil nan enèji ou se nan repo ou jwenn. A lot of your energy is found in rest. Donk lè w ap jene, When you're fasting, jwenn ase de tan pou repoze. Have enough time to rest. Lè w ap jene, When you're fasting, eseye dòmi byen. Try to sleep well. Li ekstrèmman enpòtan. That's very important. Si w ap jene, ou pa dòmi, li pa yon bon konbinezon. If you're fasting and then you don't sleep, that's not a good combination. Donk eseye repoze lè w ap jene. Try to rest when you're fasting. Donk se sa k pèmèt ou kontinye. That allows you to continue. Lè w ap jene tou, evite estrès. When you're fasting, avoid stress. Mantalman. Mental stress. Paske fò kò w repoze, Because your body has to rest. Men fò may ou repoze tou. But your mind has to rest also. Donk pa al antre nan diskisyon. Don't talk about things. Pale anpil. And build. Joure. And discussions. Donk depi yon bagay ap vin twòp, di moun nan lapè avè w. If something is too much, just say bless you. Kenbe pè despri w. Keep your spirit up. Li ekstrèmman enpòtan. That's very important. Ah, lè w ap jene tou, When you're fasting, si w ka evite gwo pwoblèm mantal, gwo pwoblèm difisil, w ap plede panse avè yo. Avoid thinking about big problems. Oubyen w ap eseye rezoud. Or you're trying to resolve. Eseye pran break yo kapab ede w. Try to break. Paske yon jèn pou l efikas, For a fast to be effective, ou bezwen repo fizik, you need physical rest, e ou bezwen repo mantal. You need mental rest. Mentnan, Now, kounye a, kisa pou m fè? Sa se aktivite fizik. That's physical. Lè m ap jene. When I'm fasting. Espirityèlman, kisa m dwe fè lè m ap jene? What about physically? What would I need to do? Fizik, espirityèlman, lè w ap jene, Spiritually, when you're fasting, ou gen kat bagay enpòtan. There's four important things to do. Ou ke w bezwen fè. Four important things. Nimewo 1. Number one. Lè w ap jene. When you're fasting, Lè w ap jene. When you're fasting, Premye bagay espirityèl, premye aktivite espirityèl. The first spiritual activity, Lè w ap jene, when you're fasting, fò w priye. You have to pray. Mentnan, m panse, sa m di a la, li kapab sanble yon bagay ki evidan. Maybe it's very evident. Men gen anpil moun ki jene. But a lot of people who fast, Men pandan l ap jene a, l ap regle tout bagay. As they're fasting, they do all types of things, Eksepte priye. Except for prayer. Donk, moun sa se yon moun k ap fè grèv de fen. That person is on a hunger strike. Paske pa gen okenn objektif espirityèl. Because there's no spiritual objective. Donk, lè w ap jene, When you're fasting, se sa k fè nan Labib, that's why in the Bible, le jeûne, fasting, li toujou konekte avèk lapriyè. It's always connected Se sa k fè to prayer. Labib toujou di le jeûne It always says fasting et and la prière. And prayer. Le jeûne, Fasting, li mache avèk lapriyè. It goes together with prayer. Gade nan Lik chapitre 5. Luke chapter 5. Ok, vèsè 33. Ok, li di, et les disciples de Jean, li di, il lui dit, les disciples de Jean, The disciples of John, ok, comme ceux des pharisiens, like the Pharisees, li di, jeûnèrent fréquemment they fasted a lot et font des prières. And they prayed also. Néhémie chapitre 1er, verset 4. Nehemiah 1 verse 4. Néhémie chapitre 1er, verset 4. Ok? Do we have it? Li di, lorsque j'entendis ces choses, When I heard these things, je m'assis, je pleurai. I sat down and I Je fus cried. plusieurs jours dans la désolation. There was a lot of days of Li di, depression. je jeûnai et je priai. I fasted and I prayed. Matthieu chapitre 17, verset 21. Matthew 17, verse 21. Lòske Jezi, yo pa t ka chase démon an, They couldn't cast out li the di, demon. mais cette sorte de démon This type of demon, ne sort only is casted out que par le jeûne et la prière. Only by fasting and praying. Le jeûne, Fasting. li pa regle anyen pou ou. It doesn't do nothing for Si you w pa priye. If you don't pray. Donk, lè w ap jene, When you're fasting, fò w gon orè de priyè. You have to have a schedule Fò of prayer. w gen tan de You priyè. have to have a time of prayer. Menm si ou fè menm jan avèk Daniel twa fwa le jou, Even if you do like Daniel three times a maten, day, midi avèk aswè, morning, afternoon, and men night, fò w priye. But you have to pray. Paske le jeûne, ki sa l ye, chers amis? Fasting, what is it, beloved? Tande sa. Listen to this. Le jeûne, Fasting, se yon anplifikatè. It's an amplifier. Sa sa vle di? What does that mean? Sa vle di, That means, pandan m ap pale la, as I'm talking right now, san mikwo a, without the mic, vwa m konsa. My voice is like this. Ou gen difikilte pou tande? You can't hear me. Moun ki an liy prèske pa tande m. Online, you can't hear me San mikwo a. Without the mic. Lè m pran mikwo a, met nan bouch mwen. When I take the mic, Ou tande vwa m ranpli l. You hear my voice loud. Klas la. Depann de gwosè speaker a. Whatever the speaker is, Li it ka depends. ranpli kote 2, 3 milyon moun ap It tande. can fill 2,000, 3,000 million. Paske, men se menm vwa. But it's the same voice. Avèk anplifikatè. With amplification. Avèk anplifikatè. With the amplifier. Avèk anplifikatè. With the amplifier. San, avèk le jeûne. With fast. Avèk le jeûne. With fast. Avèk le jeûne. With fast. Sa le jeûne fè. What does the fasting do? An nou di, lè m ap pale la, vwa m antre nan mikwo a, My voice goes into the mic, l al nan kòd, into the cord, epi l pase nan yon anplifikatè. And it goes through an amplifier. Anplifikatè a monte volim vwa. It goes up the volume. Paske anplifikatè a la. Because the amplifier is here. Ok. Kounye a, menm si m gen anplifikatè ki pi gwo ki egziste sou latè. I can have the biggest amplifier on the earth. Si m fèmen bouch mwen. If I close my mouth. Èske w konprann sa m di a? Do you understand what I'm saying? Èske moun ap tande anyen? Will people hear anything? Menm si m genyen yon anplifikatè k ap fè 1 milyon moun tande, men si m pa di anyen nan mikwo a. Even if I have a great amplifier, if I Li pa gen anyen it doesn't do anything pou l anplifye. To amplify. Le jeûne, Fasting se yon anplifikatè is an espirityèl. Amplifier, spiritual Sa l fè, amplifier. li anplifye priyè. It amplifies your prayer. Si priyè w te nan nivo sa, If your prayer was in this level, lè w jene, kounye a l monte nan nivo a. When you fast, it goes up the level. Si priyè w te konn fè. If you Lè w jene, priyè vin konsa nan syèl la. Lèzanj tande, lè cheriben tande, le wayòm dè ténèb tande, li anplifye priyè. It amplifies your prayer. Men fò l gen priyè pou l anplifye. But there has to be a prayer for it to amplify. Si w pa janm priye, If you never pray, li pa gen anyen pou l anplifye. There's nothing to amplify. Donk se kankou w pa t fè anyen. It's like you did nothing. Donk yon anplifikatè ki la, An amplifier that's here, si m pa pale nan mikwo a, if I don't speak into the mic, se tankou l pa t egziste. It's like it never existed. Donk, lè w ap jene, When you're fasting, premye bagay pou fè, the first thing priye. To pray. Priye. You have to pray. Priye. You have to pray. Priye. You have to pray. Priye lapawòl. Pray the word. La droite de l'Éternel. Mache epi ap di, la droite de l'Éternel. Walk and say, the hand of the Lord is mighty. La droite de l'Éternel manifeste. The hand of the Lord is majestic. La droite de l'Éternel a signalé sa force. The hand of the Lord La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. The hand of the Lord has crushed the enemy. Epi pandan w ap pwononse pawòl sa yo, As you're pronouncing these words, ou te ka di la droite de l'Éternel a signalé sa force. You can say the same thing. La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. You can say he crushed the enemy. Epi lè w di sa, 10 baka tonbe. When you say 10 demons fell. Lè w di sa, 10 baka tonbe. And then 10 demons fell. Ok. Men lè kounye a w al dans le jeûne. When you go into fasting, Epi ou di menm pawòl la ankò. And you say the same word. Epi jèn w ap fè a, And then the fasting, anplifye sa w di a. Amplifies what you're saying. Kounye a, olye 10 démon tonbe, Instead of 10 now, chak tan w di la droite de l'Éternel a signalé sa force. Every time you say it, La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. Olye 10 démon tonbe, 10 000 démon tonbe. 10,000 demons Avèk menm pawòl la, with the same word, menm priyè a, with same prayer, menm vèsè a, same same verse. Paske l anplifye. Because it's Pandan semèn sa, Bondye ap anplifye priyè. This week, God will amplify your prayer. Pandan semèn sa, Bondye ap anplifye pawòl. He will amplify your word. Pandan semèn sa, Letènèl ap anplifye epe. He will amplify your sword. Pandan semèn sa, Letènèl ap anplifye pisans ou. He will amplify your power. Leve men w anlè, di glwa. Say glory. Yes. Le jeûne li anplifye. Fasting amplifies. Fò w ba l yon bagay something pou l anplifye. But you have to give it something to amplify. So lè w ap jene, priye. When you're fasting, pray. Priye lapawòl. Pray the word. Priye an espri. Pray in the spirit. Priye an espri. Pray in the spirit. Priye an espri anpil. Pray in the spirit a lot. Priye an espri anpil. Pray in the spirit a lot. Lè m ap jene ant 80 a 90% de tan m pase m ap priye an lang, m ap priye an espri. When I'm fasting, 80 to 90% of the time I'm praying in the spirit. Paske Labib di lè m ap priye an espri, m ap priye les mystères de Dieu. Because when you pray in the spirit, you pray in the mysteries of God. Si m ap priye an kreyòl oubyen an anglè oubyen an fransè, If I'm praying in whatever language, m ka priye selon entèlijans mwen. I can pray according to my intelligence. Men Labib di lè m ap priye an espri, But when I pray in the spirit, selon 1 Corinthiens chapitre 14 verset 1er, according to 1 Corinthians Labib di se an espri ke m ap di des mystères. It's in the spirit I'm saying mysteries. Se an espri m ap di des mystères. In the spirit I'm saying mysteries. Et puisque ce sont des mystères, Because they're mysteries. mwen pa konprann li. I don't understand it. Men sa k bèl la, se ke Satan pa konprann li tou. Satan doesn't understand it either. Demon pa konprann li tou. Demons don't understand it. Epi se gade yo gade yo wè 3 jou pli ta, yo wè yon lame zanj debake bò kay la. And then 3 days later, there's a whole bunch of Epi yo pa konnen kilè kòmand sa te fèt. And they didn't know what this order Epi se pandan m t ap priye an espri. It was because I was praying in the Donk lè w ap jene, w ap mache nan tout kay la. As you're praying, you're fasting. And you're praying in the spirit. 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 Ou mache, ou priye. And you're walking and you're praying. E lè w ap jene tou. As you're fasting too. Gon tan pou sou vant ou. There's a time to be in your stomach. Men gon tan pou mache. There's a time to walk. Paske lè w ap mache, Because as you're walking, li ba w plis enèji. It gives you energy. Li pi fasil pou fè 1 è tan ap priye lè w ap mache. It's easier to spend 1 hour when you're walking. And instead, when you, Lè w kouche, ti kabich ap pase bò je w. When you're sleeping, you can fall asleep. Lè w kouche, ti dòmi. When you fall asleep, you can fall asleep. Men si m ap mache, But when you're walking, you can pray in the spirit. Gade, se antrene m ap antrene w, wi, pou semèn nan la. I'm just training you for this week. Antrene m ap antrene w. Ou wè m pran san m pou m ansenye w aswè a. I taught you tonight. M ap antrene w pou semèn nan. I'm training you for this week. And you're praying in the spirit. You're praying in the spirit. And you're praying in the spirit. And you're praying in the spirit. La droite de l'Éternel est élevée. Say, the right hand of the Lord is La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai. Et je raconterai les œuvres de l'Éternel. And I pray in the spirit again. I start to pray in the spirit again. And I pray in the spirit again. And I pray in the spirit of Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat et mes doigts à la bataille. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. My God, in which I confide. And then I pray in the spirit. I go back to praying in the spirit. I pray in the spirit. I keep praying in the spirit. Aucun fléau ne t'approchera. will never get me. Aucun malheur ne t'approchera. Aucun fléau n'approchera de ta tente. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Crushed. And then I go back to praying in the spirit. I go back to praying in the spirit. I go back to praying in the spirit. And I keep on praying in the spirit. I keep on praying in the spirit. I keep praying in the spirit. Depi se baka maladi ki sòti, tonbe. Whatever demon, tonbe o non de Jésus. Depi se baka k mare fanmi m, tonbe. Depi se baka k mare mari m, tonbe. Depi se baka k mare kay sa, tonbe. Depi se espri de mò, tonbe. And I go back to praying in the spirit. And I go back into praying in the spirit. And I go back to praying in the spirit. And I go back to praying in the spirit. This is the way you fast. This is the way to fast. Se konsa w fè jèn. This is the way to fast. Ou pa fè jèn pou devan televizyon. You Ou pa fè jèn ou nan Facebook. You don't do it on Ou pa fè jèn ou nan tout konvèsasyon. Se konsa w fè jèn. Ou fè jounen an w ap priye. Ou fè jounen an w ap konekte. Epi chak tan w di w tonbe. Epi gon eko. Gon eko. There's an echo. Gon eko ki fèt nan simetyè. Gon eko ki fèt anba lanmè. Gon eko ki fèt nan kafou. Lè w di tonbe. When you say fall, Eko a fèt. There's an echo. Paske priyè a anplifye. Because the prayer is amplified. Avèk jèn ou fè. With the fast. Donk, lè w ap jene, premye bagay pou fè pou priye. The first thing to do, you have to pray when you're fasting. Sa k fè Labib di le jeûne et la prière. Fasting and prayer go together. Dezyèm bagay ou fè lè w ap jene. Number two, ou li lapawòl. You read the word. Ou li lapawòl. You have to read the word. Gade Jenèz, Jérémie chapitre 36, verset 6. Jeremiah 36, verse 6. Nan Jérémie 36, verset 6. It says, Li di, tu iras toi-même. You will go yourself. Tu liras dans le livre que tu as écrit. You will read from the book that you wrote. Sous ma dictée. Under my dictation. Les paroles de l'Éternel. The words of the Lord. Aux oreilles du peuple. To the ears of the people. Dans la maison de l'Éternel. In the house of God. Le jour du jeûne. The day of fasting. Donk, li di le jour du jeûne. Day of fasting. Ou va li lapawòl Letènèl. You will read the word. Nan zòrèy pèp la. In the ear of the people. Donk, lòske w ap jene. As you're fasting. Hey, lè w ap jene. When you're fasting. Lè w ap jene. When you're fasting. Non sèlman priye. Not only do you pray, Men dezyèm bagay, ou fò li lapawòl. But you read the word. Ou kite tan pou li lapawòl. You put time to read the word. Ou kite tan pou li lapawòl. You take time to read the word. Ou kite tan pou enjoy ou nan Bib la. Enjoy yourself in the Bible. Alelouya. Hallelujah. Èske ou tande sa m ap di la? Do you hear what I'm saying? Ou kite tan, ou kite tan. You take time, you take time. Yes. Paske poukisa pou li lapawòl? Why it's important to read the word? Pou anpil rezon. There's a lot of reasons. Men gen de bagay ou ta renmen konnen o sijè de lapawòl. But two things to know about the word. Lè w ap li Labib, When you're reading the Bible, ou gen de bagay. There's two things. Ban m di konsa. Lè w ap li Labib pandan le jeûne, When you read the Bible while you're fasting, ou gen de bagay ke w resevwa. There's two things you receive. Premye bagay ou pral resevwa, ou pral resevwa iliminasyon. The first thing you will receive, illumination. Iliminasyon siyifi That means on limyè. Dans le mot illumination, gen le mot illuminer, limyè. There's the word to illuminate. There's light. It Lè w ap means li light. la parole de Dieu, When you're reading the word, ou jwenn iliminasyon. There's illumination. Sa pa janm rive w, e w ap li Labib epi ou tonbe sou yon vèsè, epi w ap di se tankou yon kout eklè k pase devan w. It's like something happened when you read the word. Sa? Does that happen Se tankou m ap to li, you? m ap li, m ap li, epi soudènman, se tankou je m te fèmen, It's like my eyes were epi je m closed, apèn ouvè. And now it's open now. Sa rele iliminasyon. That's illumination. Sa vle di gon limyè espirityèl That means a spiritual light ke Bondye ouvè nan je. that God opened to E your sa, eyes. se pa nan je fizik ou l It's pase. not your physical eyes. Se nan je It's your espirityèl. spiritual eyes that's Donk, lè w open. ap li lapawòl When you're reading the word pandan le jeûne, while you're fasting, gen anpil vèsè ou pa t konprann there's a lot of verses you didn't understand pandan w ap li yo. as you're reading. Epi soudènman, ou vin And konprann. all of a sudden you understand Paske them. gen iliminasyon. Because there's illumination. Men, Now, lè w ap li la parole de Dieu pandan le jeûne, when you're reading while you're fasting, se pa sèlman iliminasyon it's not just ke w resevwa. illumination that you Ou receive. resevwa enpatisyon. There's also impartation too. Ok. Iliminasyon, Illumination se yon transfè de konesans. is a transfer of knowledge. Enpatisyon, Impartation se yon transfè de is a pwisans. transfer of power. Sa vle di, pandan w ap li la parole de As Dieu, you're reading the word of God, Jezi di, ces paroles que je vous ai dites Jesus said, these words that I said, sont esprit et vie. they're spirit and life. Sa vle di, pandan m ap li pawòl la, As I'm reading the word, lavi ap antre nan mwen. The life is coming. L'onction du Saint-Esprit ap antre nan mwen. The anointing is coming. Lapwisans ap antre nan mwen. The power Èske comes w tande sa m ap di a la? You understand what I'm saying? Se sa k fè Letènèl te di Ezekyèl, That means he said, Ezekiel, prophétise sur ces eaux. Prophesy on these Epi pandan l pwononse pawòl la, As he pronounces them, pwisans Bondye the relache. power will be Epi released. leve zo a. And then he calls and they get up. Donk, lè w ap li lapawòl, When you're reading the word, se pa sèlman konpreyansyon ki ouvè, it's not just your understanding that men opens, lespri w ap resevwa pwisans. but your spirit is receiving power. Yes. Gon ane, There was a nou t ap fè time. 40 jou de jèn. There was a year we were doing 40 days of Epi m di, fasting. Seyè, m ta renmen wè yon lòt dimansyon mirak nan I ou said, menm. Lord, I want to see another dimension of miracles. Kisa m bezwen fè pou m ka rantre nan yon lòt dimansyon nan pwisans espirityèl? What do I need to do to have another dimension of power? M pa janm bliye sa. I never forget this. Bondye di m de bagay. The Lord said two things. Li di, honore ton père spirituel. He said, honor your spiritual father. Epi li di m, lis le Nouveau Testament. And then read the New Testament twa fwa sou jenou. Three times on your knees. Epi m fè sa. And I did it. Epi se ane sa Junior te pale. It was that year that Junior spoke. Apre 42 an bèbè. After 42 Li pale. years, he can speak. Men Bondye di m, li le Nouveau Testament. Pandan w nan jèn, He told me to read. fè tan de jèn ou. Take your time of Li te di m fè fasting. 7 jou de jèn. Say 7 days of fasting. Epi li le Nouveau Testament twa fwa sou jenou. And read the New Testament three times on Apre your w fin knees. onore ton père spirituel. After that, honor your spiritual Paske father. pandan w ekspoze a la parole, Because when you're exposed to the gon word, transfè de there's a pwisans. transfer of power. A m wè pwisans k ap antre nan I lavi. see the power in your life. Pwisans k ap antre nan kay ou pandan 7 jou sa. I see the power in your life. M wè pwisans k ap antre nan chanm ou. It's going into your room right now. Si w resevwa l, di glwa. If you receive it, say glory. Yes. Lè w ap jene, When you're fasting, ou priye. You pray. Lè w ap jene, When you're fasting, ou li lapawòl. You read the word. Twazyèm bagay ou fè lè w ap jene. Number three, Lè w ap jene, when you're fasting, ou adore. You worship. Ou mete tan d'adorasyon. You put time to worship. Gade sa Labib di nan Lik chapitre 2, le verset 37. Look at Luke chapter 2, verse 37. M pral fini li an franse, apre sa n ap li an anglè. Gade kisa l di. L ap pale de Anne. Li di, elle était restée veuve et avait atteint l'âge de 84 ans. She was sterile, she was 84 years old. Li di, elle ne s'écartait du temple, participant au culte nuit et jour par des jeûnes et des prières. She was always there and she was always praying Mete l an anglè, paske li pli klè an anglè. In English. Nan NIV version. Gade kisa l di an anglè. Li di, and then was that widow, she was 84. She never left the temple, but worship day and night, fasting and praying. Ok? Men li adore day and night, fasting and praying. She worshiped day and night, fasting and prayer. Donk, ekstrèmman enpòtan. Li adore. Sela vle di, lè m ap jene, lè w ap jene, ou gon tan pou priye, ou priye. When you're fasting, you pray. Ou li lapawòl. You read the word. Apre sa, ou adore. And after that, you worship. Ou sonje ke m te di konsa, le jeûne, kisa l ye? Li se yon anplifikatè. Fasting is an amplifier. Menm jan l anplifye priyè w la, just like it amplifies your prayer, se konsa l anplifye adorasyon. It amplifies your worship. Lòske w ap jene, when you're fasting, epi w ap di, m adore w, m adore w, and then you're just singing. Lè w p ap jene, l gon son. When you don't fast, men lè w ap jene, l gon lòt son. And when you fast, there is a sound. Paske gon anplifikatè. Because there's amplifier. Gon reverb. There is a reverb. Gon eko. There's an echo. Paske w ap jene. Because you're fasting. Donk, Mari, Mary, li te konn pase tan sa. She spent the time. Donk, lè w ap priye, lè w ap jene, ou priye. As you fasting, you pray. Ou li. You read. Ou adore. You worship. E katriyèm bagay ou fè, number four, lè w ap jene, as you're fasting, se ke ankò ou repoze. You rest. Ou repoze. You rest. Gade sa Labib di nan Levitik chapitre 16, verset 31. Leviticus 16, verse 31. Li di, c'est pour vous un sabbat. This is a Sabbath for you. Un jour de repos. A day of rest. Où vous jeûnez. You will fast. Epi l di loi immuable. Don't change from that. C'est pour vous un sabbat, It's a Sabbath. Un jour de repos. A day of rest. Où vous jeûnez. And you will fast. Yes. Donk, jeneralman, nan mitan semèn, during the week, e jeneralman, m bay tèt mwen abitid nan mitan semèn. Generally, during the midweek, M bay tèt mwen abitid I give myself this habit pou m pran yon jou ke m rele yon jou de saba. To get a day of Sabbath. M obsève saba, gen moun ki pa konn sa. I observe the Sabbath. Did you not know that? M pa nesesèman obsève l samdi. I don't do it Saturday. Men lasemèn, m gon tan nan kalandriye m li make saba. But during the week, I have a time that says Sabbath. Du soleil couchant. From sun up. Ok, du soleil sundown. From sundown. Du soleil couchant nan mardi. From sundown on Tuesday. Pou jisko solèy kouchan nan mèkredi. To sun up on Wednesday. Donk, jeneralman, generally, piske pandan le week-end, mwen dans le ministère, because on the weekends I do ministry, m gon jou pandan lasemèn, yon 24 è de tan ke m bay tèt mwen. I devoted 24 hours that I give myself. Donk, pandan 24 è de tan sa, for these 24 hours, ann nou di konsa, lòske m divize tan de 24 è de tan sa, se 24 è de tan m pase dans la présence de Dieu. This is 24 hours that I spend in God's presence. Donk, m fè kat bagay. I do four things. M genyen 6 è tan pou priye. 6 hours to pray. 6 è tan pou li lapawòl. 6 hours to read the word. 6 è tan pou m adore. 6 hours to worship. 6 è tan pou m dòmi. 6 hours to sleep. Donk, lè w fè l konsa, when you do it like that, li ba w 24 è de tan. You have 24 hours. Donk, si w gen 24 è de tan w ap fè devan Bondye, ou fè l konsa. If you have 24 hours before God, lè m pa ka fè 24 è de tan, m ap fè 12 è de tan. When I can't do 24 hours, I do 12 hours. Si m ap fè 12 è de tan, if I do 12 hours, m gen dwa fè 3 è de tan dan lapriyè. I can do 3 hours of prayer, 3 è de tan dan lapawòl, 3 hours in the word, 3 è de tan m ap adore, 3 hours of worship, e 3 è de tan kote mwen silans devan Bondye. And 3 hours of silence. Poukisa l enpòtan pou repoze konsa? Why is it important to rest? Paske se nan repo a ou fè prèske tout tan w ap pale. While you're talking, jeneralman, se nan moman repo a when you're ou pral tande resting, vwa Bondye. You will hear the voice of God. Donk, souvan nou vin nou fè jèn, nou pale, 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 pa janm gen chans pou tande lavwa de Dye. If you just fast, you just talk, you never will hear the voice of God. Donk, anpil fwa, se nan moman repo a lot of times in times of rest, ke ou gen chans that you get the opportunity pou resevwa revelasyon to receive revelation de la part de Dieu. from God. Donk, aswè a, Tonight, m te vle pran tan m I wanted to take the time pou m te ansenye w to teach you les bases du jeûne. The basics of fasting. Kisa l ye? What is it? Paske nou bezwen l pou semèn sa a. Because we need it for this week. Epi nou bezwen l pou les 40 jours k ap vini. And we need it for the 40 days coming. Pandan m t ap fè jèn pèsonèl mwen ane dènyè, As I was doing my personal fast last year, Bondye te di m konsa, 40 jou de jèn ke nou menm nou fè antanke legliz la. The Lord said the 40 days that we did as a church, Si nou pran l o serye vre, if we take it really seriously, si nou fè l jan nou sipoze fè l, if we do it the way we're supposed se pa yon pwogram espirityèl kote m vin chante leswa, if it's not just a spiritual program where we come to sing, but we take it seriously, men nou pran l o serye. Nou respekte l fizikman. We respect it physically. Nou respekte l espirityèlman. We respect it spiritually. Li di m bagay ke n ap viv, ce sont des choses que nou pa janm wè nan vi nou. We will live things that we've never seen before. Men fò n respekte jèn. But we have to respect the fast. Èske legliz konprann sa m di a la? Do you understand what I'm saying? Alelouya. Leve men w anlè, di glwa. Gen moun ki panse paske Bondye fè yon pwomès, bagay la ap vin reyalize pou kont li. Sept nuits de combat, de combat. Paske Bondye di w ap delivre, w ap vin ou chita, epi Letènèl di l ap fè pwovizyon. M pa bezwen fè anyen, m pa bezwen jene, m pa bezwen goumen, m pa bezwen priye, piske Letènèl di l ap fè l, l ap gen. Non, non, non. Ou gen dwa gen pwofesi a sou tèt ou, li pa janm yon reyalite. Bondye ka pwomèt ou viktwa, li pa janm yon reyalite. Èske w tande sa m di a? Li ka pwomèt ou lasante, li pa janm yon reyalite. Li ka pwomèt ou lavi, li pa janm yon reyalite. Li ka pwomèt pwovizyon, li pa janm yon reyalite. Paske lè l fin antre, li di m ba w Kanaan, rale epe w, epi monte sou fyèl ènmi an, monte sou fyèl baka, monte sou fyèl dyab la. Men w pa rete w chita. Sept nuits de combat, de combat. K ap kòmanse 5 pou rive 12 avril, tout fanmi, tout kote, yon sèl adrès, Shekinah.fm. Sou YouTube, sou Facebook, sou aplikasyon Shekinah nou. Sa vle di, Letènèl t ap montre yon leson. Ou pa janm al nan lagè san lapriyè. Ou pa janm al nan lagè san jene. Menm si w gon pwomès, se pou priye. Menm si w gon pwomès, se pou priye. Menm si w gon pwofesi, se pou priye. Menm si Bondye di l ap avè w, se pou priye. Menm si w di l viktwa deja, se pou priye. Menm si l di l kanpe kote w, se pou priye. Ou pa janm al nan lagè san yon estrateji de priyè. Sòlda, an avan! Ou pa janm al nan lagè san estrateji. Menm si Letènèl pale, fò w mennen konba w. Degaje w rantre nan konba k ap kòmanse 5 pou rive 12 avril, kèlkeswa kote w ye atravè lemonn. Pa rate kokennchenn evenman sa a. Nou tout ap konekte online. Shekinah.fm. Vin mennen konba w. Sept nuits de combat. Combat. Combat.